Jodi a se 19 jen. Bonjou, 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 bonswa guys. Man, ki lè n ap gade mwen. Jodi a se 19 jen. So, se yon jou espesyal, Juneteenth. N ap selebre Juneteenth. Fèt kankou tout nwa Ozetazini. E pa menm tout nwa, tout nwa around the world, men, nou ta sipoze selebre fèt sa. Konprann? For some reason, nou tou link avèk istwa pèp Ameriken Ozetazini yo kanmenm. Paske struggle yo nan civil rights movement lan te reyèlman ba nou tout chans lan. Si m ka soti an Ayiti, m vin la, epi konsèn de privilèj ke m ap jwi, se gras avèk travay, efò ke tout pioneer sa yo, mesye black sa yo ki te pase anvan, konprann, ki te fight pou nou te kapab jwenn equal rights, pou nou te kapab chita sou tab la, pou nou te kapab jwenn tout privilèj ke n ap jwenn yo. So, nou espere ke nou pran yon ti tan pou nou reflect, epi pou nou reyèlman be grateful pou tout sakrifis sa ke gran, gran, gran paran nou, zansèt nou te fè pou nou. Including an Ayiti epi tout lòt kote ke genyen pioneer, moun ki te pase anvan yo, moun nwa ki te pase anvan, from Africa, rive an Amerik, rive an Azi, rive an Ewòp, ki fight ki pou kapab fè ke nou menm, pèp nwa, ras nwa, gen yon ounce of dignity. Nou la pou nou travay anpil. So, jodi a, se Juneteenth li ye, guys. So, m pran opòtinite a pou m di avèk tout moun nèt k ap gade mwen, espesyalman si se nwa w ye, bòn fèt. Konprann? Bòn selebrasyon, n selebre. So, dezyèm bagay ke m vle pale, se match Ayiti avèk Brezil. M konnen ke sa se yon moman ke m p ap bliye. Konprann? M sonje premye fwa ke Ayiti t al nan Koup di Mond, se te an 1974. Lè sa a, m te reyèlman piti anpil, m pa t menm konnen sa k t ap pase. Yon sèl gòl sèlman nou te bay Itali. Peyi a te selebre, e kòmsi ke nou te chanpyon, e kòmsi nou te pote Koup di Mond nan. Definitivman palan, team Ayiti jodi a, se pa menm jan avèk team lontan an. Ti mesye k ap jwe yo, nèg yo, se son de pwofesyonèl ke yo ye, e ke nèg yo pa gen okenn pwoblèm pou yo jwe foutbòl nòmalman avèk mesye Brezil yo. Se nèg yo jwe prèske nan menm klèb, yo fè menm pakou, yo gen menm training e menm bagay. Sèl ti diferans ke m te kapab di, yo pa t gentan gen chans pou y al Ayiti pou yo te antrene, pou yo te jwe ansanm. But nevertheless, m espere ke Ayiti pral reprezante nou nòmal. Konprann? Pa bliye, se yon jwèt ke l ye, fò gon ekip ki pou genyen, konsa tou gen dwa pa genyen, nou gen dwa genyen. So, m pa prale avèk entansyon se yon ti peyi ki pral jwe avèk yon gwo peyi, or se yon ti ekip ki pral jwe avèk yon gwo ekip. Menm lè ke Ayiti rank enpòt 83, epi Brezil rank kapab 1, 2, 3 lan scale FIFA, but nevertheless, pou nou menm Ayisyen, kòmsi se Ayiti se number one ke li ye. So, se avèk tout fyète ke m pral chita la a 8 è di swa, devan televizyon mwen pou m gade match la. M pa t gentan gen chans pou m te desann Philadelphia pou m te ale fè, kòman dirèj, tailgate. E paske tikè a, lè m ap gade l, tikè a reyèlman byen chè. So, m santi ke m ap pi konfòtab chita nan salon lakay mwen avèk frè mwen, epi pou m ap gade match la, epi pou n ap pale, pou n ap fè kòmantè. So, m swete ke nou tout Ayisyen, emosyonèlman palan, m konnen ke sa pral link nou anpil, kèlkeswa status nou nan kominote ayisyèn nan, kèlkeswa ran nou, kèlkeswa koulè nou, seksyèl oryantasyon nou, e ke jou sa a se yon jou ki kap konekte nou tout. E m trè fyè, konprann, youn nan pi bèl moman se lè ke m wè drapo a, gwo gwo drapo a, lè ke ekip yo fèk monte sou teren an, lè w wè gwo drapo a, epi lè w ap chante lim nasyonal ayisyèn nan, epi wè tout moun kanpe, sa k gen dlo lan zye yo, sa k mete men yo sou lestomak yo, epi pou y ap pèfòme. Se yon trè bèl bagay li ye. Mèsi anpil lefètke nou te kalifye lan Koup di Mond nan, e m espere ke se pa dènye fwa ke n ap reprezante, ke pou lòt jenerasyon, pou yon lòt 20 an ankò. M espere ke se chak 4 an ke n ap fè yon parèt lan Koup di Mond nan. Sa vle di ke sa se twòkèt la, chay la dèyè, paske m wè ke, jan m wè ke team sa ap pèfòme la, nouvo espwa ke team sa pote ba nou, li fè nou wè nou menm Ayisyen nou kapab, konprann, nou vin gen yon fyète, nou vin gen yon lanmou, e ke m espere apre Koup di Mond nan, ke nou genyen, ke nou pa genyen, ke n al nan dezyèm tou, ke n pa al nan dezyèm tou, as far ke m konsène nou chanpyon. Paske sa k fèt la, li ouvè. yon new opòtinite pou peyi Dayiti. M espere ke dirijan yo, nèg k ap pral dirije peyi yo, pou nou pran foutbòl la, pou nou fè foutbòl la vin tounen yon enstitisyon nòmal k ap ouvè pòt, w konprann, paske nan chak peyi an Ayiti, chak lokalite an Ayiti, chak awondisman an Ayiti, epi gen yon teren foutbòl nòmalman ki byen curated e ke ki gen anpil sponsor dèyè li, dyaspora, lokal, entènasyonal, pou nou reyèlman ba ti mesye yo tout vizibilite ki posib. Kounye a avèk social media, avèk entènèt, avèk bagay, men m panse ke Ayisyen ka rive. Epi ba nèg yo chans tou pou yo kapab fè entèrejyonal konpetisyon, epi entèkarayib konpetisyon tou, pou ti mesye yo travèse al Sendomeng, al Bahamas, al Barbados, al Jamaica, al jwe ant yo menm. Epi, lè yon klèb fòme de klèb an Ayiti, epi lè klèb yo gen de timoun, epi nou kapab trade yo tou avèk gwo peyi ewopeyen yo, konprann? Lè di ke ou depanse kòb lan yon jwè, e ke lè ke yo vin, yo vin scout timoun sa yo, and then ou mande kòb, e sa ke anpil ewopeyen fè. E di ke, ann nou kòmanse fè foutbòl la tounen yon biznis. Pa kite foutbòl la vin yon bagay kòmsi lontan, m sonje lè n t ap jwe, lè yon timoun te vle jwe foutbòl an Ayiti, e ke paran yo te toujou ap di konsa ke, ah, e bay vakabon, bay sa yo, e ke yo pa t janm bay foutbòl la enpòtans ke l te merite. Men kounye a la, n ap gade twa ka ti mesye yo, si gen vrèman bon milyonè nwa lan mitan Ayisyen yo, si se pa lan politik ou dimwens lan vann, ouvè komès, nou pa t reyèlman gen milyonè vre. Men si n kapab pase la, depi sou Nazon, Dumornay, ti mesye sa yo gentan rive lan nivo milyonè. Se son de foutbòl milyonè menm jan w ap tande pale de Messi, de Ronaldo, konprann, de Mbappé. So, menm lè ke yo pa gen menm valè lajan avèk mesye sa yo, paske mesye sa yo lontan ap pèfòme, but at least nou gen des Ayisyen, des Ayisyèn ki kòmanse ap fè wout sa yo. Konprann, n ap tande kontra ti mesye ayisyen yo lan konbyen milyon dola e plis. So, sa vle di ke sa se yon bagay ki pou vin montre yon paran ayisyen, si gen youn nan timoun yo ki gen enterè lan foutbòl, fè tout sa ke nou konnen pou nou sipòte timoun nan. Konprann, gide li, epi fè tout sakrifis ki genyen pou nou fè timoun nan rive. Paske ou pa konnen demen si se li ki pa pral leve nou atè a, jan ke anpil moun kounye a lan foutbòl ayisyen nan ap fè pou fanmi yo. Konprann, epi mete nou sou stage entènasyonal la. So, mwen genyen pou m fè de videyo, m pral pale anpil de biznis, m pral pale anpil de finans, m pral pale anpil de self-improvement. M konnen ke jodi a se yon jou pou sa. Mwen pa t gen entansyon pou m te rete pale pou tout tan sa, non. E se yon bagay 1 minit, 2 minit pou m te di nou ke m swete nou bòn chans. Konprann? M swete tèt mwen avèk tout kominote ayisyèn nan bòn chans lan match Ayiti-Brezil la. M prale avèk yon espri de pozitif, m voye anpil pozitif vibe deyò a, e ke pou ansèt nou yo akonpanye ti mesye yo sou teren an. Premyèman, akonpanye nèg yo kont tout zak agresyon k ap fèt sou teren an, paske n ap gade foutbòl ti mesye yo, men nou ap wè foutbòl jwe, but anpil ladan yo ka kase pye yo, anpil ladan yo ka gen concussion, sa vle di ke gon bann bagay ki ka rive nèg yo fizikman sou teren an. So m ap mande ansèt mwen premyèman pou pwoteje sante ti mesye yo, pou pwoteje vi yo, pwoteje èt imen sa. Avan tou, se yon imen ki sou teren an, konprann? E di menm lè se yon jwèt li ye, men sa pa vo lapèn ke pou ap deranje, pou ap pèdi yon lenm lan kò akoz de yon jwèt. E dezyèmman, ba ti mesye yo yon sans de patriyotik, yon sans damou, e ke lè pèp ayisyen an ap manifeste lan stad la, avèk lan parking lot la, pou vibe sa rive jwenn ti mesye yo, pou yo gen double de fòs menm. Sa vle di ke pou nou kapab ranpòte laviktwa sou Brezil. Konprann? So, se wish sa ke m gen. Konprann? E se t ap youn nan bèl kado. M deja jwenn kado a deja, lefèt ke nèg yo kalifye. Konprann? Men sa se t ap yon added bonus ke l t ap ye, kòm se icing on the cake ke l t ap ye, ke si nèg yo te ka rive kale Brezil. Anpil moun k ap mande Marco yon draw, konprann? Sa vle di ke pa gen youn ki bay gòl, sa menm si ke yo fè match nul. But nevertheless, m ta renmen ke nou kale, konprann? E ke m ta espere ke Ayiti fè dezyèm tou, konprann? Pou ta kontinye fèvè a, pou ta kontinye sa k ap fèt la. Mèsi anpil, guys, m renmen nou. Epi m ap tann nou pou lè m ap kòmanse ribrik mwen. Bye. I love you guys. I love you very much, guys. So, kòm mwen di nou, Mwen pral mete anpil videyo, m gen anpil enfòmasyon pou m provide, and m ap tann ke lè platfòm mwen an kòmanse pou m kapab lanse bagay yo. TikTok, YouTube, Instagram, e tankou 2, 3 minit de bagay mwen yo ke nou pral wè. Men vrèman videyo m yo, vrèman sa ke m vle pale yo, se nan platfòm mwen ke l prale, m gen pou m vin avèk plis enfòmasyon. Ok guys, Grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo. So pita a 8 è di swa, m konnen ke nou tout Ayisyen nou pral konekte, nou pral branche. Bye guys. Love you.